Bonsoir, votre présentatrice Annie Queen. Annie Queen ki pote lakay ou yon lòt ti ribrik ki se Savoir vivre. Ti savoir vivre ke nou pral genyen jodi a, li trè senp. Savoir porter un intérêt sincère aux autres est la première qualité pour se faire des amis. Kisa nou vle di par la, fan Melanie Show yo? Dèfwa nan lavi a ou konn panse, fò souvan nan nou menm lòm, nou konn panse ke le fè ke nou pote yon enterè sensè ak yon moun, ou le fè ke nou menm arive bay yon moun yon apresiyasyon, sa kapab rabese nan kapasite entèlektyèl ou, sa kapab rabese lemwa ou. E fò souvan dèfwa lè nou genyen des tas de choses ke nou ap fè, nou konn di poukisa nou pa jwenn moun kolabore avèk nou, nou pa jwenn moun ede nou avanse, men nou pa janm wè ke kote negatif la se nou ki voye l bay yon lòt. Ce qui veut dire, e le fait que ou bezwen apresiyasyon, le fait que w ap chèche apresiyasyon, il faut savoir apprécier vous-même, il faut savoir écouter vous-même, il faut savoir collaborer vous-même. Si w bezwen kolaborasyon yon moun, si w bezwen kolaborasyon yon zanmi, yon kòlèg kèlkonk, alò li dwe soti bò kote pa w avan menm. Si nou te aprann kolabore youn ak lòt, sa t ap ede nou avanse. E nou p ap rete twòp, nou p ap elaji twòp, paske sa t ap pran nou vrèman du tan. Men m rete kwè ke ti konsèy sa a kapab pote de gran chanjman nan lavi nou pou ede nou avanse pou pi devan, pou ede nou avanse nan sosyete a ke nou ap evolye. Alò, se te konsèy sa ke mwen menm, Annie Queen, te pote pou ou. À la prochaine, bye bye pou yon lòt ti ribrik.